Lè m ap vini, m tande vwa Christoo k ap pale ansanm avèk Milady. Bon, de kisa nou t ap pale la? De sa nou t ap pale a, te fè peche, pa bezwen. Pa bezwen sa twò. Sè legliz ou ye. Wi, sa ka rive, m ka yon sè legliz, konsa tou m kapab ba nou yon konsèy. Nou t ap pale de Nana. Nana sa, baby. Pa bezwen twò antre nan sa pou fè peche, paske bagay sa, li pa pou ou. Nana sa? Menm tou bebe, jis priye pou nou, priye pou nou, pou nou chache yon bon nèg. Bon nèg, ki pa gen bèl, ki gen money. Yeah. Se sa n ap chache. Pou diaspora. Diaspora, yes. Paske sa deyò la yo. Tèt chaje, se a. Lòt mak gen deyò sa yo, yo pa gen money. Konsèy pa m pou nou, nou pa sipoze pa renmen yon moun pou n ap manje lajan. Paske imedyatman ou fin manje lajan gason an, pi devan li pral mande w yon bagay. Bon kounya, ou pral nan di non, ou pral nan di bagay konsa tou li ka kenbe w, paske li manje lajan w deja. Men di, nou nou pa nan manje lajan. Lajan chen bon, lajan mawozo yo n ap manje. Mawozo, konprann? Yes! Lajan mawozo yo n ap manje, bebe. Sèlman pa bliye, depi w manje lajan chango w ap peye chango. Fanm nan pa rele chango non. Fanm nan rele, fanm nan rele, fanm nan rele mawozo. Yes! Fanm nan pa rele chango. M p ap manje lajan chango, m ap manje lajan mawozo. Mawozo.